Ay, Ayiti cheri. Ayiti cheri. Sa fè m mal, sa fè m mal, sa fè m mal pou mwen nan eta Ayiti ye jounen jodi a. Jounen jodi a, Viv Ansanm di moun ki te ba yo zam nan, l ap vire bouch zam nan sou yo. Men m wè se pa sa vre Viv Ansanm fè. Viv Ansanm, m wè Viv Ansanm se ti malere yo Viv Ansanm ap atake. Viv Ansanm, kòman fè ti malere a gen ti biznis li, se dife w al ba li, w al boule ti kay malere a. Tandiske boujwa yo menm ap kouri kite peyi a, ap pran elikoptè kite peyi a, e biznis boujwa yo pa atake. Sa di Viv Ansanm, konsèy, bon m pa ka ba nou konsèy, men sa m ta voye di Viv Ansanm, pa kraze ti malere a ankò, ti malere a soufri, soufri twòp. Ayiti gentan ap mouton mòn pa do, ap mouton mòn pa do, mòn pa do, mòn pa do, e nou pa konn jous ki lè Ayiti ap ka desann mòn sa ankò. Paske tout peyi ap fè bak, tout peyi ap fè avan, eskize m, Ayiti menm se yon tou Ayiti ap antre. E m wè gen yon pakèt Ayisyen k ap di Sendomeng, menm si moun nan gen rezidans lòt peyi, Sendomeng di depi e paspò ayisyen w gen, ou pap, li pap kite w antre. Se nòmal, se nòmal. Sispann voye moute sou rezo sosyo yo, sispann pran pòz nou se jounalis n ap fè yon bagay. Non. Lè w gen rezidans lòt peyi, sa pa vle di ke depi w kite peyi a, li se obligasyon pou peyi a ede w. Non. Sa depan la, sa depan sikonstans peyi a. Ameriken fè yon koulwa imanitè pou l voye pran sitwayen lakay li. Sa vle di, yon Ayisyen ki gen chans ki sitizen ameriken, wi, Ameriken gen dwa pou l vin chèche w. Men sa pa vle di ke yon Ayisyen ki gen rezidans Ozetazini ke ou Ayiti, Ameriken gen dwa pou vin voye chèche w. Non. Sa pa vle di ke lakoz ou gen rezidans Ozetazini an, Sendomeng pral ouvè fwontyè l la pou ka pase pou al pran avyon lakay li pou ale lòt peyi. Non, ou toujou rete yon sitwayen ayisyen. Pa egzanp, ok, si Sendomeng ta ouvè pòt li pou l di yon moun ki gen rezidans lòt peyi pase, enben l ka ouvè pòt li tou pou tout, enben fwontyè l ouvè. Sa Sendomeng fè a, li pa gen rapò ap voye moute, voye bay. Pa egzanp, yon moun ki gen nasyonalite yon lòt peyi, li kapab, sa depan relasyon peyi li gen nasyonalite avèk Sendomeng, moun sa li ka antre sou fwontyè a, li mande, li bezwen retounen lakay li, èske yo ka ba l opòtinite pou l pase? Kounye a li menm, moun sa li menm, pandan l sou fwontyè a avèk Repiblik Dominiken, pandan l ap tcheke Repiblik Dominiken, si l ta gen yon ti pwoblèm, li menm l ap rele konsil la ki nan Repiblik Dominiken an, pou l di li men li se sitwayen, men li bezwen antre kite Ayiti, yo pa vle otorize l pase, kounye a konsil la li menm ap pale avèk otorite dominiken yo, kounye a yo menm y ap fasilite l pou l antre. Men se pa nik konsa ou gen rezidans yon lòt peyi, avèk w ap annik leve ou pral pran fwontyè pou Sendomeng pou ale. Non, bagay yo pa fèt konsa. E si Sendomeng se yon peyi li ye, se Ayiti ki bayakou. Eskize m si m di sa. Sendomeng se yon peyi, Ayiti se yon bayakou. E nou toujou ap lage chay sou lòt nasyon, se lòt nasyon ki fè nou tounen bayakou. Non, se nou menm ki fè tèt nou tounen bayakou. Se nou menm ki fè tèt nou pa gen respè. Gade, gad sa k pase. Boutba touye yon polis. Li pran moso nan vyann polis la, l ap manje. E Li fè sa, pa gen yon otorite ki ka chache Boutba, ki pou arete Boutba, ki pou tiye Boutba. Kounye a, lè yon lòt peyi wè videyo sa a nan rezo sosyal yo, yo rele nou kanibal. Sa vle di ke se lòt peyi a ki fè nou kanibal la? Non. Se nou menm ki bay tèt nou, ki bay tèt nou mo kanibal la. Sispann voye moute, sispann pale tenten. Se sa k fè rezo sosyo sa yo, si moun koute, moun t ap chache like, moun ki byen fè ti kòb sou YouTube, e n ap pran nenpòt fo enfòmasyon, konsa, n ap bay tèt nou nan tenten. E pa konsa ye. Dominiken yo di, yo pa vle Ayisyen antre lakay yo. Se nòmal, kèlkeswa Ayisyen ki rezide lòt peyi, ou pa gen dwa pou al pran avyon nan peyi Sendomeng pou antre nan peyi kote ou rezide a. Non. A di, Sendomeng bloke, li bloke. On lòt ankò k ap pale, wi, Dominiken yo fè Uber avèk klas boujwa. Klas boujwa, se nòmal, majorite klas boujwa yo, yo gen paspò ayisyen, yo ka fè biznis Ayiti, wi. Men majorite ladan yo pa fèt Ayiti. E sa w pa konprann nan. Majorite boujwa Ayiti yo, yo gen nasyonalite, se kòmsi paran yo te gen nasyonalite tou. Men yo tout fèt nan lòt peyi. Majorite fèt Ozetazini. E daprè lalwa, ou ka gen doub nasyonalite, men nan peyi w kote w fèt la, li p ap janm ka rete, kite l. Sa vle di ke ou p ap janm ka retire l. Sa vle di ke tout boujwazi yo, lè w ap pran Boulos, lè w ap pran Dimitri Vorbe, lè w ap pran Akra, lè w ap pran tout bagay sa yo. Sa di ou konnen pitit nèg sa yo fèt Ayiti? Non, pitit nèg sa yo pa fèt Ayiti. Nèg sa yo se nèg ki gen, yo pran ti paspò ayisyen an, sa di pou yo ka fè biznis yo Ayiti, sa vle di ke pou yo lè yo rive pou yo ka demontre se ayisyen yo ye. Men kou van an mare vire, kou bra, kou van an vire, bra a mare pou yo, kisa yo fè? Kote yo te fèt la, se paspò sa yo pran yo poum, yo lage pye yo. Sispann met tèt nou nan fènwa toujou. Moun sa yo ou wè k ap peye elikoptè 15 mil dola pou y al Sendomeng nan, Ayiti pa peyi yo. Yo pran Ayiti kòm biznis. E sa k fè ou wè y ap toujou met Ayiti nan sans li ye a la. Pa egzanp, mwen menm, se mwen menm, m gon pitit nan, m gon pitit nan peyi etranje. Pitit mwen fèt nan peyi etranje. Men lwa Ayiti a di depi timoun nan, depi timoun nan gen youn nan paran l yo se ayisyen, li ka gen nasyonalite ayisyen libman. Sa di li pa bezwen ap batay fè tenten, sa di papa li ka ba li, papa l ka ale nan kèlkeswa konsil e nan peyi a fè bay pitit la nasyonalite, fè gen paspò ayisyen. Ok. Kounye a, pitit mwen an li menm ki vin gran demen si Dye vle, e l konn sa, e l wè Ayiti se yon peyi pou l ka fè biznis, ki sa l fè? L ale l fè yon paspò ayisyen, l ale, men se ameriken li ye, èske w pa konprann? Li se lòt nasyon, l ale fè yon paspò ayisyen, lakoz privilèj li gen sou papa l la, li fè yon paspò ayisyen, men ki sa l fè? Men li konnen se kòb li pral fè Ayiti. Se kote l fèt la k peyi l. Enben, pou moun ka pa dekouvri li, li fè ti kay, l achte yon ti kay Petyonvil, l achte yon ti kay Kenskòf, l achte yon ti kay Laboul. Li rete la, li desann pou l pa nan peye otèl. Men sa vle di ke men kou bra a mare, se pa paspò ayisyen an li itilize. Non. Se paspò ameriken an li itilize. Paspò lòt nasyon an li itilize. Donk se konsa pou nou wè. Sa di tout moun ou wè k ap fè kòb, k ap fè kòb Ayiti yo, yo pa ayisyen vre. Sa di yo prezante yon paspò ki di yo se ayisyen, yo pa ayisyen vre. An nou pran egzanp. Nou ap pran Michel Martelly. Ki gen tout pitit li ki fèt Ozetazini. E li li menm tou, li menm sitizen ameriken. Lò ameriken pran sanksyon, ou wè yo pran sanksyon sou Martelly? Yo pran sanksyon sou lòt moun ki gen nasyonalite lòt peyi yo, tankou lòt moun ki gen nasyonalite Kanada ki vini rezide Ozetazini. Wi, ameriken pran sanksyon sou yo. Malgre sa, yo pa dechifre moun sa yo. Menm jan yo dechifre ti cheve grenn. E, kòman yo rele? E, ah. Nèg ki gen figi kriminèl la. E Youri Latortue. E ankò pil nèg ti cheve grenn sa yo. Jan yo dechifre yo, jan yo dechifre yo a. Yo pa dechifre nèg sa yo konsa. Non. Ou wè pil ti cheve grenn yo, yo ba yo sanksyon poum, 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 poum. Men, nèg milat yo, ou wè yo ka ba yo sanksyon jan yo ka ba yo sanksyon an? Non. Ayisyen fè je nou klè, ok Ayisyen. E la m kite nou, Bondye beni nou. Amèn.